Si w se Ayisyen, pa scroll down. Gwo sezisman, mesye dam lasosyete, gwo sezisman. Anpil nan nou te panse ke nou t ap viv sou konstitisyon 87. Non. E sa k fè tout moun kanpe ap gade nou. Men laverite. Sa a se yon monitè ki sòti kote ke sa a se yon nimewo ekstraòdinè avèk nimewo Repiblik Dayiti, Prezidan Joseph Martelly, siyen. Gen bon sinyati piblik prezidan an. E ki dokiman l siyen? La Constitution portant à l'amendement de la Constitution de 1987. Pèp ayisyen, ou p ap viv sou konstitisyon 87 la, non. E pa sou li non Jovenel prezidan. Anvan Martelly ale, li chanje konstitisyon an. Yon konstitisyon ki pral pèmèt moun ki pa sitwayen nasyonal ka mete etranje ka vyole atik 12 manman lwa peyi a. Paske se yon sèl konstitisyon ki genyen 1804. Kounye a li pral vann 1804 la, li pral pèmèt mèt Digicel, petèt moun sektè prive, petèt mete yon seri de building sou non yo. Peyi a vann wi mèt la. Peyi a vann wi. Men sa k tiye Jovenel la wi. Nou pa viv sou konstitisyon 87 la ankò non. Bon l sòti nan Le Moniteur monchè l pibliye bay. Oh oh. E pa mwen menm. Pokip, al, al pa, met do nan lari, al pale, al fè kaka, al pale, tande. M gen mwen menm. Ay mwen nou anvi chanje sa. Ki nou pral chanje sa? Men dokiman k tiye Jovenel la, tande zanmi m. Jovenel vin rann li kont ke l p ap fonksyone sou konstitisyon 87 la ankò. Konstitisyon sa a deklare Martelly wa. E Martelly k mèt peyi a, tande mesye. Avèk wadèvè moun li asosye nan konstitisyon sa a. Paske li lou menm. Tande, konstitisyon amande, tande papa. Ou p ap viv sou konstitisyon 87, tande papa. W ap viv sou konstitisyon Martelly. Sa mwen mete l se paske m wè nou lache bouch nou nenpòt kijan sou entènèt la. Nou di nenpòt bagay, nou pa gen okenn dokiman, menn. Ah, nou raz, menn. Ayisyen pa konn kanpe an lang kravat, non, menn. Nou kanpe nan sou entènèt la kòmsi m ta di nou pran lang nan, nou fè nou siye dèyè nou avè l. Fire. E mwen live subscribe only. Pandan m ap pale avè w la, mwen live, right? Men si ou pa yon subscriber, ou p ap kapab jwenn. So nan bouton sa la, w ap jwenn yon bagay la kanmenm. Subscribe in the team. Peace.